Bonswa, bonswa. Se Merline ki antre lakay nou. Mwen pote yon ti konsèy pou nou. Konsèy pa lòd. Medam, mwen toujou tande n ap di konsa, depi yon gason kouche nou, li dwe nou. Si gason w dwe w paske l te kouche w, ou menm tou ou dwe l plimen an tou, paske li te dous pou ou, li te dous pou nou. Li te dous pou w, li te dous pou li tou. Sa vle di, si nèg la dwe w, ou dwe l plimen an. Si w gen mari lakay ou, oubyen nèg la gen madanm lakay li, kòman w fè li dwe w la? Hein? Kòman w fè li dwe w la? Li pa ka dwe w. Si moun nan te avèk ou, li t ap ba w plezi, ou t ap ba l plezi. Kòman li dwe w? Ebyen, si nèg la dwe w, ou dwe l plimen an, fòk ou ka ba l plimen an tou. Si l rele w vin chèche kòb la nan chanm li, ou sipoze ale tou. Kòman pou yon moun fè ap peye yon bagay pou l pa gen aksè avèk li? Ou janm tande w ap peye taks lè lè a rive pou pa fil taks? Fò w fil taks paske w ap peye. Ou peye taks ou. Sa vle di depi w ap peye fanm yon èks, depi w ap peye yon èks ou, li toujou dwe w plimen, ou ka toujou plimen fanm sa depi li konnen w dwe l. Kite m di nou yon ti bagay. Ou ka gen yon èks ou. Ou gen dwa ap travay, bagay yo pi bon nan men w pase l, ou ka toujou fè jès avèk èks ou a, li ka toujou ede w, ba w yon bagay. Sa pa vle di li dwe w pou sa. Ou menm tou fi an, ou ka ap travay bagay yo ka bèl nan men w, ou ka wè yon èks nèg ou tou, ou ka toujou ba l yon ti kòb, ou ka toujou ede l tou nan yon bagay. Se len dwe lòt, paske lè n ap fè bagay la, li bon ni pou mwen, ni pou li. Sa vle di li dous pou nou toulède. Pa gen kesyon de mwen dwe w, depi w t ap plimen ansanm ak mwen dwe w. Kòman w dwe m nan? Sa k fè w dwe m? Bagay la pa pou nou toulède? E ann pa bay tèt nou manti medam. Nou konnen trè byen ki wòl yon gason jwe nan lavi nou. Nou konnen trè byen se gason ki pou netwaye nou vrèman, ki pou netwaye nou. Okontrè, se nou ki ta dwe wouze rasin yon gason. Yon gason tou, ou konnen fi a, whatever w te renmen l ou pa t renmen l, li fè w voye. Ou dwe fi a respè. Ou dwe l an pakèt bagay, ou pa dwe l lajan, ou dwe l respè, ou sipoze toujou respekte moun sa ki te ansanm avèk ou a. De menm pou ou menm fi a tou, ou sipoze respekte nèg sa ki te nan vi w, ki te konn fè w dous, ki te konn netwaye w, ou sipoze respekte l tou. Yon gason pa fèt pou ap pale yon fanm mal, si ou kouche yon fi, poukisa ou oblije ap pale l mal? Ou pa ka pale l mal paske li te bon pou ou nan yon tan. Kounye a, li gen dwa pa bon pou ou paske li pa nan vi w ankò. Li p ap fè w voye ankò. Men li te bon pou ou. Ou menm fi a tou, pa pale nèg ou mal, ansyen nèg ou mal, paske li te bon pou ou. Li te konn netwaye w, moute sou ou. Afè depi nèg kouche w li dwe w la, li pa dwe w cheri. Li pa dwe w. Si w met nan tèt ou ke nèg sa a dwe w, konnen ke ou menm tou ou dwe l plimen. Si w gen mari lakay ou, ou ta di sa devan li wè l pa kouri dèyè w, konnen nèg sa a m pa konn kisa li ye. Fòk li dakò si w ap pran kòb nan men èks ou, fòk w ka bay èks ou plimen an tou. Pa gen moun ki dwe moun. M se èks ou, ou gen mwayen w ap ede m, mwen gen mwayen m ap ede w, sa depan de jan nou te separe a. Ok? Si w ap di konsa, èks ou se pase w, li pa nan lavi w, poukisa lajan l ka prezan pou ou? Poukisa lajan èks ou ka nan lavi w? Si èks fanm ou se pase w, poukisa sa l ap regle se prezan pou ou? Ou pa sipoze ap kontwole sa l ap regle, sa l genyen. Paske li se pase w. Respekte tèt nou pou moun nan respekte nou tou. Pa gen afè mwen dwe w, ou pa dwe m. Nou toulède dwe lòt. Si m nan tèt mwen ou dwe m, konnen nan tèt pa w mwen dwe w plimen an tou. Ok? Bye. Se nou konnen se pa tout moun k ap renmen sa mwen di an, men anpil moun ap renmen l tou paske m panse ke sa mwen di a, li gen yon reyalite ladan l. Bye. Swete nou enjoy videyo a. Pa bliye ale sou chanèl mwen an. Ban m yon like, abone avèk chanèl mwen an. M ap pote anpil plezi pou nou. M ap pote videyo, yon pakèt bagay konsèy pou nou. M panse ke nou p ap regrèt. Men ede m. Ede m grandi chanèl mwen an, e konsa m ap ba nou plezi tou. M ap chache travay pou m fè pou nou. M chache anpil bagay pou m fè pou nou. Ede m, m ap ede nou tou. Bye!